Jodi a, m fè yon kout pase sou kesyon de CBP One nan. Se yon bagay k ap fè aktyalite nan lè sa. E nan mòd moun yo, gen bagay ou gen kèk ide de li, ou pa ka rete fè silans. Fòk ou pwouve ke ou se yon itilite oubyen ou se yon zouti e nan domèn nan. E alò, ou menm ki santi w etranj de sa yo rele CBP One nan, nou vin ba w kèk ti detay. Anpil fwa w konn dezespere, dekouraje, e m vin di w, wi ou ka dekouraje, men gen kote w mete pye w, ou kapab di lavi a anfas ou. E demach mwen vin fè w konnen jodi a, kijan w ka tcheke sa yo rele e case ou. E si yo aplike pou ou, kijan w ka dekouvri sa, èske se vre ou non? Paske gen moun ki di yo fè aplikasyon pou yo, men moun nan pa konn si l anwo, l pa konn si l anba. Pa gon siy ki pwouve ke moun sa a li aplike nan afè yo rele e viza parole la. E Joe Biden li menm li vini pou l sipòte oubyen soulaje anpil Ayisyen nan jan ke peyi a ye pou l wè kijan li ka mete yon frechè anndan ou. Alò, e si tout fwa w aplike tout bon vre, e premye bagay ki pou fèt apre moun nan fin aplike, se voye sa yo rele e reçu la ki genyen nimewo case ou, ki genyen alien number ou. Alò, si moun nan di w l aplike, l pa ka konfye w sa, m kapab di w ou nan dlo.